Bonjou, bonswa, tout fanatik Atis Nelson nimewo 2. Sa k pase Shabba? Tout moun ap pale anpil, gon bann koze k ap di, malgre yo bat Shabba, goumen a madanm ni, a nèg la tou, mari madanm ni. Bon, m pral di nou, sa k pase Shabba? Sa Shabba di a, li pa di l pou anyen. Ok? Se paske gen anpil moun ki pa byen tande sa Shabba di a. Ok, sa Shabba di a, l byen di l, men moun yo ki mal reponn. Si n ap tande, Shabba te gentan pase kondisyon ak avèk anpil moun pou yo te reponn. Men kisa l te di pou moun yo reponn lè l di sa. Men malgre w konnen piblik la anpil, foul moun sa yo, chak reponn nan yon bagay diferan. Men kisa l te di. Shabba di konsa, m pa wè madanm mwen. Epi lòt moun yo reponn, anpil nan moun yo reponn, yo di konsa, l al penyen. Ok. Gen moun ki reponn, depi Shabba di, m pa wè madanm mwen. Epi lòt moun yo reponn, l al penyen. Se penyen l al penyen. Apre sa, gen lòt moun ki reponn tou, yo di konsa. Shabba di, m pa wè madanm mwen. Epi lòt moun yo reponn ankò, men sa yo di. L al benyen. Ok? Gen moun k ap di lòt vye koze ki pa sanble avèk fi a, sa y ap di yo. M pa pou fi a, m pa pou Shabba, ok? M pou tou de moun yo. Men jan Shabba te di l la, se, m pa wè madanm mwen, se yon plezi l ye. M pa wè madanm mwen, l al benyen. M pa wè madanm mwen, l al penyen. Apre sa, gen lòt moun ki di konsa, m pa wè madanm mwen, l ap plenyen. Sa di l ap plenyen pou Shabba. L ap plenyen. Sa di l toujou renmen nèg li, l ap plenyen. Se sa k fè ou wè goumen an rive fèt. Mezanmi, se ti bout ti videyo sa m te fè. Mwen lage l. Si nou renmen l, pataje l. Pou ni madan Shabba, ni Shabba jwenn li tou, ok? Ni nèg la, pou yo pa panse se yon vye pawòl Shabba te di, epi se moun yo gen dwa mal reponn. Ok, mèsi anpil. Babay.